Medam e mesye, se konnya Guy Philippe montre ke li sou vrè revolisyon, li sou batay avèk Ariel Henry, li sou retire Ariel Henry sou pouvwa. Nan moman n ap pale la, anpil gwo materyèl ki soti nan peyi Larisi ap distribye pou ti mesye BSAP yo, yon fason aske pou kapab al dechouke Ariel Henry. Pandan se tan, genyen CARICOM la, medam e mesye, aprè anpil diskisyon yo te fè avèk Ariel Henry, yon fason pou l chèche yon solisyon a kriz k ap boulvèse labil peyi Dayiti, ebyen Ariel Henry pa t tande, li pa t fè ni cho ni frèt, ebyen CARICOM oblije fè Ariel demisyone e kite peyi a nan moman n ap pale la, Guy Philippe genyen batay la. Tout detay yo ap vini andedan videyo denfòmasyon sa a. Jodi a, medam e mesye, ki se mèkredi 21 fevriye 2024, ebyen, medam e mesye, Ariel Henry te la, li pa la ankò, se bèl e byen konfime. Ebyen, Guy Philippe gen bagay nan men l. Anpil moun te di revolisyon pa fèt nan bouch, revolisyon se leve w leve ou wè, ebyen, aksyon revolisyonè a fè. Ebyen, jodi a la, Guy Philippe pwouve ke li se yon vrè revolisyonè. Ebyen, Moïse Jean Charles, nou konnen ki toujou al fè de vizit nan peyi Larisi. Ebyen, bagay la vrèman pa piti nan moman pou tout politisyen rat do kale ki genyen nan peyi Dayiti. Ebyen, genyen Martine Moïse ki nan gwo difikilte nan moman n ap pale la a, kote jij Walter Wesser Voltaire mande pou yo mare Martine Moïse tankou krab pou konplisite l nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Martine Moïse, nou konnen ki se madanm prezidan Jovenel Moïse, ki swadizan madanm Jovenel Moïse, paske Martine Moïse te la lè aksyon an t ap fèt, Martine Moïse pa janm di anyen. Èske Martine Moïse ta konplis nan asasina prezidan Jovenel Moïse? Èske Martine Moïse, medam e mesye, se vle l pa vle pale? Èske se menase yo menase Martine Moïse? Lè Martine Moïse te fè deklarasyon, premyè deklarasyon Martine Moïse te fè, se ke li te rantre anba kabann pou lè aksyon an t ap pase a, pou li pa t viktim. Ebyen, lè jij al fè konsta lakay ansyen prezidan tèt kale a, Jovenel Moïse, nan Pèleren 5, ebyen, menm yon rat pa t ka rantre anba kabann sa a. Ebyen, èske deklarasyon Martine Moïse sa a, nou ka fè l konfyans? Antouka, medam e mesye, jan m di nou an, Guy Philippe gen bagay nan men l, ti mesye BSAP yo gen bagay nan men yo nan moman n ap pale la a. Ariel Henry te la, l pa la ankò, CARICOM fè towo a kite pouvwa a. Donk, ban m envite nou tande odyo sa a. N ava konprann ke peyi Dayiti sou wout pou l jwenn yon lòt liberasyon. Michel Joseph Martelly. E di m ap di la Repiblik kisa moun yo di jij la, oubyen kisa jij la di moun yo di l. Yo poze Martelly kesyon sou evenman sa a n ap pale la ki se asasina prezidan Jovenel Moïse nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè 2021. A tit de temwen, pa vre Guerrier? Nou sonje sa. Joseph Martelly deklare sa n pral di yo la Guerrier. Martelly di bon, de fason presiz, mwen pa genyen enfòmasyon sou sa ki te pase kay prezidan Jovenel Moïse la. Toutfwa, mwen kapab pataje sa ke mwen aprann ki ta pase nan zòn kay prezidan. Mwen rive lakay mwen vè minwi 20 nan lannwit sa, Miami. Mwen resevwa yon apèl de yon zanmi ki abite Pèleren 5. Zanmi an t ap tante eksplike m sa k ap pase, paske li menm tou, li pa t ka deplase pou l konnen sa ki genyen. Li rapòte m depi plis pase inèdtan edmi gen yon tire nan zòn kay prezidan an. Mwen santi panik e afòlman nan vwa li. Mwen kouri rakwoche pou li ale pran plis enfòmasyon. Premye kout fil mwen fè, mwen rele Laurent Lamothe, ki se te gran konseye prezidan an. Li fè m konnen li pa t okouran de anyen. Li t ap fè plizyè apèl, li ta pral rele chèf polis ki te la a. Pandan l ap fè apèl sa a, mwen menm, mwen deside rele chèf sekirite prezidan an, ki se Dimitri Herard. Mwen poze l kesyon de sa ki ap pase kay prezidan an. Li reponn mwen, li lakay li, Peguy-Ville, li gen pwoblèm lojistik. Atansyon, chèf sekirite prezidan, li gen pwoblèm lojistik, li pa ka deplase. Bon, se, m ap fè konfyans la. Ban m reprann sa m di w. Chèf sekirite prezidan gen pwoblèm lojistik. Pou l te rive nan aswè. Li pa ka deplase. Li pa ka deplase, li t ap pran peyi a an kann. Li te ka la apye. Ou konprann? E li poko ka deplase. Li poko ka deplase. Mwen ensiste pou l fè sa l konnen, pou l monte kay prezidan. Li di m chofè li prèske rive. Nan yon entèval 5 a 10 minit pita, mwen rele kòmandan Dimitri ankò, li di m chofè a anba mòn nan, l ap rive talè. Antretan, Lamòt jwenn chèf polis la ki eksplike li nan zòn Pèleren 1, Pèleren 2, bagay yo difisil. A, de Léon Charles y ap pale la, ta sanble se DEA. Fòs etranje ki t ap entèveni, mwen raple kòmandan USGPN nan ki eksplike m li fèk rive bò kote chèf polis la. Sitiyasyon an difisil pou reprann mo li. Pa gen monte, pa gen desann, nèg yo pran kontwòl zòn nan, ta sanble nèg yo ta gen grenad a fragmantasyon. Apre sa, Lamòt vini lakay mwen, ansyen minis Ronsard Saint-Cyr rele m, l ap vin lakay mwen, apèl mwen jwenn ki soti Ayiti, 45 minit aprè konsa, kòmandan USGPN nan rele m pou l di m prezidan mouri, li sou plas. Petèt mwen resevwa lòt apèl ki t ap espekile, ki pa t konnen anyen. Petèt inèdtan aprè, pwochen apèl mwen jwenn ki soti Ayiti, se te kòmandan USGPN nan ki te rele m pou l di m li kenbe Kolonbyen yo zòn dèyè kazèn Petyonvil la. Li t ap eseye jwenn konkou lapolis. Mwen reponn li, fè travay ou. Epi Lamòt vin rive lakay mwen aprè. Ronsard Saint-Cyr ak ansyen prezidan chanm depite a, Gary Bodeau. Tout moun sa yo te Miami, yo debake lakay mwen, al bwè diven. Epi mwen abite nan yon apatman 2 pyès. Mwen desann nan lòbi a, mwen resevwa tout moun yo. Pandan m ap diskite avèk yo, mwen resevwa yon apèl Ayiti de premye minis lan ki te nan epòk la, ki te la nan epòk la, se Claude Joseph. Li di m tout bagay sou kontwòl nan peyi a, mwen rakwoche, mesye yo ale lakay yo, aprè nou fini pale, mwen te genyen yon sèl malgòj ki te pran m, mwen fè 2 semèn mwen pa pale avèk pèsòn, mwen antre tèt mwen nan izolman. Michel Joseph Martelly tèlman l sezi lè l aprann ke Jovenel Moïse mouri, gòj li ap fè l mal, li fè 2 semèn li pa pale a moun. Ok. Yo poze l ti kesyon toujou, m ap vini, Guerrier. E pandan odisyon l lan, Guerrier, e Martelly deklare 6 jiyè 2021, li te kite lakay li vè 11 è di maten e li retounen ozanviwon de minwi, kote li te dwe al reyalize tounaj yon videyoklip nan sid-wès Fort Lauderdale. Li deklare, daprè enfòmasyon ki te kominike li pa Mario Brutus, ke moun yo tire anpil kout zam an direksyon de kay Jovenel Moïse, e li deklare Guerrier Dieuseul li demanti enfòmasyon ki ta fè kwè Guerrier se li menm ki te rekòmande Dimitri Herard nan pòs de chèf de sekirite Palè Nasyonal. Sepandan, Martelly presize Guerrier li te pwopoze entegrasyon Dimitri Herard dans les rangs de la PNH paske l se te yon ofisye ki te resevwa yon solid fòmasyon an Ekwatè, Guerrier. Se te loreya pwomosyon an, m kwè. Martelly ale pi lwen pou l di ke ansyen premye minis Claude Joseph te rele l nan 7 è di maten nan jounen 7 la pou di l tèt frèt tout bagay sou kontwòl. Claude Joseph ki rele Martelly ki di l tout bagay sou kontwòl. Edo aprè li te fin fè deklarasyon an, te gon deklarasyon li te fè sou radyo tou wi. Ah Martelly di nan demen, nan demen a 7 è di maten, telefòn li sone kiyès ki rele l, se Claude Joseph ki fin salye l ki di l tout bagay sou kontwòl. A e pawòl Martelly. E Michel Martelly di pa yon tèl deklarasyon, Premye Minis Claude Joseph te vle gen sipò l. E li te felisite l tou pou entèvansyon l sou chèn televizyon CNN, etc. Epi poze l kesyon sou relasyon ke l ta genyen avèk yon nèg tankou John Joel Joseph, li deklare ke se te yon relasyon antre prezidan e parlemantè de lopozisyon, Guerrier Dieuseul. Poze l kesyon sou rapò l ta gen avèk Joseph Vincent, James Solages, Duberney Capatadol, Medina etc. Li reponn ke pa gen okenn rapò. Poze l kesyon sou rapò li ta gen oubyen relasyon li ta gen avèk Christian Emmanuel Sanon, Joseph Felix Badio, ebyen temwen an, palan de Michel Joseph Martelly, deklare li te prèske si ke li pa t janm rankontre yo. Men antanke mizisyen e òm deta, sa rive dèfwa, ou konprann, ke li pran de foto avèk de moun ki swete imòtalize de moman ke yo pase bò kote l, Guerrier Ducel. Michel Martelly fini pou l di ke li espere e l rete kwè ke ankèt la ap abouti e ke vrè otè de krim sa y ap idantifye, y ap pini konfòmeman a la lwa. Nan odisyon ki te fèt lakay Doktè Ariel Henry a, nou sonje sa, lè jij la te deplase pou al tande mesye a lakay li. M te di nou mwen m te trè kirye pou m konnen kisa, ebyen, yon nèg tankou Ariel Henry, padon, yon premye minis tankou Ariel Henry te di jij la. Ebyen, jij la eksplike ke nan dat 26 desanm 2023, aprè Konsèy dè minis lan te fin pran yon rezolisyon ki te otorize pou tande yon seri de wo fonksyonè nan Leta, ebyen li t ale nan rezidans ofisyèl premye minis lan e li t al pran oubyen li t al rekeyi, si w vle, deklarasyon PM nan, ki li menm te fè l asiste de Mèt Achab Duval ak Mèt Alix Richard kòm avoka. Ebyen, lè yo poze Doktè Ariel Henry kesyon sou apèl telefonik li te genyen oubyen li ta genyen avèk Joseph Félix Badio nan lannwit 6 rive 7 jiyè 2021 an, anvan ak aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, premye minis lan reponn konsa, Guerrier. Li reponn an fransè, men mwen m ap eseye fè tradiksyon an pou n ka fasilite konpreyansyon an. Premye minis Ariel Henry di, nan lannwit sa a n ap pale a la, m resevwa yon kantite enkalkilab, yon nonb enkalkilab dapèl telefonik. Premye minis lan di, m pa menm sonje a kiyès m te pale. E m pa menm sonje m ke m te pale avèk yon sèten Joseph Félix Badio. Gen anpil zanmi k rele m. Ou konprann? Ki di m yo te pale avè m jou sa a. Men m pa menm sonje sa. Doktè Ariel Henry t ap pale, Guerrier. Yo di l pa gen tèt vre non. Lè jij la poze l kesyon sou ansanm dapèl telefonik ke l ta echanje avèk Félix Badio nan lannwit 6 pou louvri 7 la, Ariel Henry di Guerrier, si se pou apèl, se pa ni 2 ni 3 apèl li resevwa. Men l di nan tout apèl sa yo, li pa sonje ke l te pale avèk Joseph Félix Badio. Li di se aprè gon pakèt zanmi k ap rele l ke yo te rele l jou sa, yo raple l ke yo te rele l jou sa. Li pa menm sonje bagay konsa. Men, men ni papa. Epi, lage peyi a nan men PM nan. PM nan ka vann peyi a nenpòt maten, epi di l pa sonje l te siyen bagay konsa. PM nan pa gen memwa menm. Donk ou wè rezon ki fè ke nou kote nou ye a. Ah mezanmi, men ni, men, men, wè, wè. Kon di, kon di Theriel Thelus, Ayiti son peyi difisil, mesye. Ariel pa sonje, Ariel pa sonje si l gen tout tan sa sou pouvwa non, pa fòt li non. Doktè. Doktè Ariel Henry Guerrier Dieuseul, lè yo poze l kesyon sou rapò ke l ta genyen avèk Joseph Félix Badio, premye minis lan deklare, Mwen te di nou sa. Mwen rankontre misye nan ekip ki te travay nan defans nan moman tranbleman de tè 2010 la. Nou vin senpatize ansanm. Men lè m vin premye, lè m vin minis, padon, lè m vin minis de l'interiè e dè kolektivite territorial, li te vle ban m yon kout men nan sèvis ransèyman. Nou te travay, li t ap travay nan epòk la nan ULCC. E aprè eleksyon 2016 yo, nou wè, nou wè yon lè konsa. Ay, Ariel Henry k ap pale de Badio. Poutan, nou sonje lè Ariel fèk moute kòm premye minis, li t al reponn kesyon Garry Pierre Paul Charles, epòk lè l te di l ka deklare lagè nan peyi a. Lè Garry Pierre Paul Charles te mande l ki rapò l devlope avèk Badio, etsetera, li di Badio e bon zanmi l. Dayè, li ale pi lwen pou l te di Badio l konnen an pa ka fè gwosè krim sa, pa ka nan krim sa. Li raple l sa. Li raple l sa. Li pa sonje podyab, li pa sonje. Non, li raple l sa, nan epòk la. Ah, nan epòk la, li te gen memwa, kounye a l pèdi memwa. Don PM w ap pale la, don newochirijyen wi, Adiani. Ariel Henry. Ariel Henry wi, podyab, gad lavi. L ap antre nan laj. Gad lavi. Ariel Henry di, depi 2016, se yon lè konsa, li pale avèk Badio, yo wè tou, yon lè konsa. Lè yo poze Doktè Ariel Henry kesyon, èske Joseph Félix Badio pandan l te nan mawon an, pandan lapolis t ap chache l kon chyen fou a, e li te mande l èd, swa dirèkteman oubyen atravè de moun entèpoze, pou te gade sa l te ka fè pou li? Ebyen, Ariel Henry reponn konsa, Mwen di sa piblikman nan radyo a Joseph Félix Badio pandan l te nan an kaval la, e meyè desizyon ke l kapab pran se te rann li bay lapolis. M te M te pale avè li pandan peryòd sa a, men mwen pa t gen kontak avèk li. Ariel k ap pale. Men franse a pou n pa di m defòme l. Mwen pa t pale avèk li, vwala. Mwen pa t pale avèk li pandan peryòd sa a, mwen pa t gen kontak avèk li. Je ne lui ai pas parlé durant cette période, je n'ai pas eu de contact avec lui. Lè yo mande Ariel Henry, ebyen, genyen de sòti frakasant ke Joseph Félix Badio avèk Vitelhomme Innocent te fè nan mesaj vokal ki te vin viral sou WhatsApp, de voice note, kote yo te deklare ke yo te patisipe nan fè Ariel Henry rive nan pouvwa, nan mete Ariel Henry kote l ye a, e ke l pa ta onore angajman li te pran anvè 2 moun sa yo, Premye minis lan reponn konsa Guerrier. Ariel Henry di majistra kite m di w. Wè, avèk kesyon sa w poze m nan la, ou fouye dwèt ou la nan yon maleng k ap wonje sosyete a isit tankou lòt kote. Jodi a, nenpòt kiyès kapab difize de fason viral e anonim nenpòt ki enfòmasyon. Ariel di jij la ke enfòmasyon an vrè, ke enfòmasyon an fos. Epi l di, moun k ap tande yo pòdyab, yo pran plezi nan sansasyonèl la. E plis mansonj lan gran, se plis gen sèten moun ki gen tandans pou kwè l. Sa kite tras o dout. Mwen gen dimal pou m imajine ke yon prezidan, pandan l pwopoze m pou m premye minis li, oke, pran desizyon sou konsèy don kriminèl ke y ap chèche ak on moun ke yo soupsone ke l te konplote an menm tan pou l asasine l. Majistra, w ap dakò avè m ke sa yo, pou m site pwòp mo Ariel Henry, se de balivèn, se de fabilasyon. Ariel Henry k reponn jij la konsa, Guerrier Dieuseul. Kidnaping, sa pa di w anyen, sa pa fè w ni cho ni frèt. Epi w ap pale m de yon tranzisyon pa ka remèt a yon lòt tranzisyon. Kisa w te regle nan tranzisyon an? Paske pou w pa remèt a yon tranzisyon, fò w regle yon bagay. Kisa w tante regle? Anyen. Peyi a vin plis gangle, plis ensekirite, klas mwayèn nan depatcha, medsen, pwofesè, tout ap abandone Ayiti. Sa di nou vin gon sosyete pa prèske rete, sèvo yo ap kite peyi a. M ap tande pwofesè Michel Soukar k ap pale. M tris wi pou peyi a. Paske mesye sa yo kwè nan lasyans yo menm. Syantifik la gon jan l wè bagay yo. Kòmsi Ariel mèt la ou kòmsi granmoun ou ye. Omwen gon minimòm. Ah Ariel monchè. M yo, sè m yo, m ap di nou yon bagay, fòk nou pa twonpe nou d'advèsè. Advèsè pèp ayisyen an, se pa lapolis k ap travay san pran souf pou kwape ensekirite. Nou wè sa? E nou wè sa? Ou tande? Jiskaprezan, ou wè pèp ayisyen, m oblije ap pale a misye anpil jodi a. Dezole pou sa zanmi m yo men fò n pale a granmoun nan. Paske w konnen laj ap avanse. Nou pi jèn pase l, a di laj misye, l ap prèske fè 2 edmi pa nou. Ou konprann sa m di w? Sa di, ou ka konstate n gen plis enèji pase l. Men ban m di w Ariel monchè, pèp la pa anfas lapolis. Remake pou w wè, chak fwa lapolis fè yon bon kou, kòman pèp la leve lapolis anlè. E si pèp la te anfas lapolis, gen anpil polisye pa t ap ka sikile nan peyi an, paske majorite rete nan geto a menm jan ak tout moun. M vle w konn sa mesye, si w pa t konn sa. Pèp la fache kont polisye ki konpòte yo an ti boule, an ti bobo, pou ka pwoteje w kòm vagabon, k ap vide bal, vide gaz sou pèp la, san yo pa fè yo anyen. Se sa k fè pèp la soulve kont moun sa yo. Men pèp la pa gen anyen kont polisye. Polisye yo se nan pèp la yo sòti yo, pèp la. Kòmsi ou panse ou pi byen a polisye yo pase pèp la? Gen nan kèk polisye sousou k ap defann yon 1000 pyas nan men w, etsetera, epi ou kounye a nèg la ap jistifye 1000 goud li. Men polisye yo nan mas pèp la yo sòti wi. Kòmsi daprè ou, ou panse polisye yo pi renmen w pase pèp la? Se pa sa bagay la ye. Gen kèk polisye zele k ap pran pòz pou, ou konprann, l ap chèche ti chèk li. Men pèp la, otomatikman polisye a fè bon bagay, l aplodi l. W ap wè kounye a, majorite bagay ki ale nan sou rezo a kont polisye, w wè moun yo lapide lapolis. Lè n ale nou manje 5 ajan bsap. Alòske, ban m di w yon ti bagay. Nou gran timoun. Mwen konsyan wi. Bsap li fè deriv pa l, paske Bsap pa gen dwa ap sikile nan lari a konsa tou. E sa fè m di w nèg yo timoun anpil. Si se pa yon bagay nou gen yon bagay nou monte, nou planifye yon bagay, Bsap pa gen otorizasyon ap sikile ak gwo zam nan lari a. Paske sig la defini tout bagay e Jeantel dwe konn sa. Bsap vle di Brigade de sécurité des aires protégées. Sa di kapital la, amwen ke Bsap ta pran direksyon Mòn Lopital. Li ta pran direksyon Kenskòf. Okontrè, li ta pi bon pou Bsap ta anba Mòn Kabrit. Se yon verite m ba ou. Men, e pa paske m konn sa. Kounye a pou m dakò pou yon ekip vagabon deside vide bal sou ajan Bsap ki inofansif. Alòske, ke w vle l, ke w pa vle l, Bsap se yon kò, gen yon arete prezidansyèl ki te kreye l. Jovenel Moïse. Kounye a, si w menm kòm vagabon, ou gen dwa pa konn sa tou, paske ou pa, se wè w wè la, ou pa konn anyen, e wè w wè w la. Si kounye a w pa vle Bsap la ankò fonksyone, premye sa w te dwe fè, peti kreten, ou te dwe pran yon arete, paske ou nome, ou revoke, ou fè sa w vle. Ou te sipoze pran yon arete ki revoke Bsap la. Lè sa a, ou t ap di Bsap la ilegal. Men ou konnen w pa gen dwa fè l, paske w pa gen otorite pou fè sa. Men w fè l kanmenm, apa w revoke Jeantel. E l pa ka di l toujou DG. Ou revoke l nèt, paske pouvwa w nan men w, fè sa w vle. Tande byen, sa di pouvwa w nan men w, fè sa w vle. Men se jis pou m di w ke si w pa t vle Bsap la fonksyone ditou, ou te sipoze pran yon arete, ebyen, ki t ap rantre premye arete t te sòti, ki te kreye Bsap la. Men si w pa fè sa, mèt la, kounye a w al fè masak sou yo, ebyen w gen pou jije kòm kriminèl. E tout sitwayen dwe pote plent, tank sur le plan nasyonal ke sur le plan entènasyonal kont Ariel Henry pou krim sa yo. Tande misye toujou. Advèsè pèp ayisyen an, se pa gouvènman an Ou tande? k ap fè tou sa li kapab pou bay fòs sekirite nou yo plis mwayen, M sezi. plis ekip. M sezi. Non m sezi. Ou wè la, ou wè m pa m di w m pa fin tande. Ariel di ke advèsè a e pa gouvènman an non li ye. Ebyen se mwen. E mwen k advèsè pèp la wi la. Kòm sa Ariel, jan w ye la Ariel, w ap pase n nan betiz la la. Jan w ap gade la, bon, gade ti zanmi w yo la Ariel. Bon, polisye sa yo la, m ta swete yo pridan paske lè w ap kenbe machin ofisyèl, bon gade sa k pase la Ariel. Paske Ariel genlè panse ke bagay, gade, bon, gade, machin ofisyèl Ariel. Machin ofisyèl wi Ariel. Ou konn kreyòl la, fò m pa kole yo. Machin ofisyèl wi Ariel. Tande byen. Men sa yo jwenn ladan yo wi Ariel. Ariel, ou panse ke si 2 3 polisye sa yo pat au péril de leur vie aksepte atake ofisyèl sa, l tap jwenn sa yo anndan l? Kounye a Ariel, pou di w pa advèsè pèp la Ariel. Menm yon sachè spaghetti pèp la pa ka achte non. Se 2 3 nèg ki pou met ansanm la pou yo kwit yon spaghetti wi. 100 grès wi. Pase tout nèg pou yo kole pye se pou yo jwenn kòb pou yo achte spaghetti a. Fòk gon nèg ki jwenn grès. Fòk gen youn ki chèche yon tèt aransò. Ou konprann sa m di w? Pa gen gaz. Fò yo al chèche de twa bout bwa pou yo pyese kole ansanm pou yo fè dife, pou yo bouyi l. Ariel monchè, a e nan betiz w ap pase non monchè. Kiyès ki advèsè pèp la? Mwen menm? Bon se ou a timoun ou yo ki advèsè pèp la. Kman pou l regle sa ki pwoblèm nimewo 1 nou tout jodi a ki se ensekirite. Tout moun ki refize dinamik ki pou mennen nou nan chimen eleksyon. Tout moun ki deside se nan vyolans, nan kraze brize, nan touye moun pou yo pran pouvwa, se pa nan enterè pèp ayisyen an y ap travay. Ok, ban m ankò pale ak Ariel. M gen enpresyon yo mal aprann ou definisyon vyolans. Sa w ap fè chak jou la sou pèp la se vyolans li ye Ariel. Ou lage ekip timoun ou, e timoun ou yo ye. M pral ba w yon egzanp konkrè. M pa nan voye monte. M sonje mesye G9 yo, yo bloke Varreux. Gaz pa ka sòti nan tèminal la pou distribiye nan peyi a. Antretan, malere ak malerèz, y ap fè anpil sakrifis pou achte yon galon gaz ke yo pa menm ka jwenn. Y al goumen anba ponp, genyen k pran kou, genyen ki mouri menm. Paske y ap chèche yon galon gaz pou yo mete nan vye kamyonèt yo. Pouvwa w la deside li pa mobilize fòs lame Dayiti. Menm BSAP sa a jodi a ou pa vle wè a, te ka itil ou si w te serye. Ou te ka mobilize BSAP paske yo gen gwo zam nan men, ou te ka kanmenm rekipere kò a epi ou fè yo travay kòrèkteman. Anpil ladan yo kapab. Ou pa mobilize resous sa yo, ou pa mobilize lapolis vrèman. Se negosye ou t al negosye ak bandi yo. Alepòk, Ti Junior, Poul Boukannen, Iska, nèg yo mande 70 milyon de goud. Ou bliye sa Ariel Henry? Pou yo te kapab libere tèminal la. Ou bliye ke nan yon otèl a Petyonvil, nèg yo planifye yon rankont kote gen yon zanmi kale pran nan men yon minis nan gouvènman w nan pou al pote bay Poul Boukannen 10 milyon de goud. Paske Poul Boukannen te dakò pran 10 milyon de goud lan pou te libere Varreux. Lòt nèg yo pa t dakò. Lè yo te di se 70 milyon de goud. M pa konn si n te bay rès la jiskaske Varreux vin debloke. Donk sispann pase moun nan betiz. Petèt gen jounalis ki pap di sa yo oubyen ki pa vle di yo men ki konnen yo. Men mwen menm, achiv yo la. Yo grave nan lespri m jiskaprezan. M pa bliye yo. Fò m raple w sa w genlè bliye vit. Sa di papa ensekirite a se ou li ye Ariel Henry. Paske pa gen ankenn kote sou latè kote gouvènman negosye ak bandi. Si w wè gouvènman an dakò negosye ak bandi, se pou l ka rive sou bandi a. Men nou menm nou negosye ak bandi pou n ka pwoteje yo. Èske n tande sa m di w la? Isi Ozetazini, ou p ap janm jwenn yon gouvènman k ap negosye ak teworis. Si w ta wè yo tante fè l, Detektiv Lubin konn sa m ap di a trè byen. Hein kòmandan Jean? Si w ta wè yo tante fè l, konnen se detektiv, se ajan CIA, FBI k ap travay pou yo rive sou li jiskaske yo demantle l. Men nou menm, nou pale ak gang, nou sèvi ak gang tankou papa ak pitit. Se pa posib monchè. Dayè sa k fè m souvan di l. M souvan di ke premye chèf gang lan se ou l ye. Poukisa? Ou genlè bliye fonksyon w, ou bliye wòl ou, responsabilite w. Ou vin la pou fè eleksyon, ou pa ka fè eleksyon. Men omwen fè yon bagay. Ou se yon privilèj wi. Ou se premye minis prezidan. Ou se prezidan tout bon vre wi, paske ou se prezidan on sigle ki rele CSPN. CSPN, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal, kèlkeswa desizyon k ap pran, kèlkeswa operasyon k ap fèt, ou sipoze okouran, paske fòk li planifye e ou fè pati de manb k ap planifye operasyon an, sou le plan administratif, politik, sitou. Paske gen zòn, se zòn ki otman politik yo ye. Sa di si jiskaprezan pandan tan w sou pouvwa, lapolis poko janm mennen okenn operasyon. Note sa hein. M di sa plizyè fwa isi a. Ou wè m pale anpil jodi a. Paske m vle pale ak peyi a pou yo konprann. Pandan tan Ariel la, l ap pase nan betiz. Lapolis poko janm mennen yon operasyon. Chak fwa ke ou wè lapolis ekri yon tèks, li di n ke lors d'une opération menée par la police, se mantò, mantò, mantò. Lapolis poko janm mennen okenn operasyon depi Ariel sou pouvwa a. Paske mwen di n sa deja, pa konfond operasyon ak entèvansyon. Kapab gen yon pwoblèm nan yon zòn, Lapolis entèveni, lapolis reyaji, c'est une intervention policière. Men operasyon se yon lòt bagay. Operasyon se toute une planification. E pap gen operasyon san manm gouvènman an pa konsène. Donk Ariel se yon betizè, se menteur par excellence. Mezanmi, pèp ayisyen bezwen lapè. Tande wi. Pèp ayisyen bezwen sekirite. Pèp ayisyen bezwen travay. Pèp ayisyen bezwen sikile lib e libè nan tout peyi a pou l regle zafè l. Pèp ayisyen an bezwen pou pitit li al lekòl san kè sote. Paske se sa k ap garanti yo yon avni. Chè konpatriyòt, depi pwoblèm ensekirite a kòmanse regle, wè pa wè, n ap lanse pwosesis elektoral la pou nou remèt pouvwa bay dirijan pèp ayisyen ap gen pou l chwazi nan bon jan eleksyon. Depi jou mwen rantre kòm premye minis, mwen kòmanse pale ak tout moun, pati politik, sektè prive, sektè sendikal, sosyete sivil, òganizasyon popilè. Mwen te toujou vle e m ap kontinye chèche rekonsilye tout Ayisyen ki vle peyi nou an vanse. Mwen toujou angaje nan yon demach enklizyon. Mwen pa nan eksklizyon, paske Ayiti bezwen tout pitit bòn volonte li yo. Kit se sa ki isit, kit se sa ki lòt bò dlo, pou nou fè yon gwo konbit pou sòti peyi Dayiti a nan malsite. Frè m, sè m, gouvènman an te mande peyi zanmi nou yo pou yo vin bay fòs sekirite nou yo yon bourad pou konbat gang e fini ak fenomèn ensekirite a. Peyi Kenya aksepte misyon an. Mwen vle rasire tout moun. Gouvènman an ap fè tout sa li kapab pou misyon sa a vini rapidman. Men annatandan, n ap fè anpil efò pou nou ranfòse kapasite entèvansyon tout fòs sekirite legal nou yo. Nou gen pou nou wè rezilta yo. Non, nou kòmanse wè yo, mèt la. Apa n kòmanse wè sou ajan BSAP yo la a. E nou kòmanse wè, paske, bon, m di w yon ti bagay, m sot di w sa talè. Bon, menm si, pa egzanp, ou ta di, bon, wi, nèg sa yo, e tankou gon nèg ki m kwè, yon Fritzner ke anpil moun pa t tèlman renmen fòm tèt misye nan Vilaj Solidarite, etsetera, ok, brèf, se yon detay. E misye te fè 2004 tou. Men, ekoute, kèlkeswa kò la, gen move je ladan l, gen move grenn. Valè polisye t nan gang, bon se chak jou y ap arete yo la, gen t mouri. Sa vle di ke valè polisye ki nan gang, ki nan asosyasyon malfetè, ou pa sonje lè Anèl te Vilaj, yo pa t janm ka pran l? E kiyès ki t ap enfòme Anèl tout ou bagay, on enspektè polis? Ou bliye sa yo te arete misye? Pa gen pwoblèm non.